Maten an, nou gen mesaj nou nan Sòm 34. Esta mañana tenemos nuestro mensaje en el Salmos 34. Vèsè 1 rive nan vèsè 8. El versículo 1 hasta 8. Pou nou jere tan an, n ap wè sèlman vèsè 1 an. Solamente vamos a ver el primer versículo. E nou te gen yon tèm pou ane a. Tenemos un tema por este año. Une année pour servir à la louange de la gloire de Dieu en Christ. Un año para servir a la alabanza. E apati de tèm lan, avèk pasaj ke nou gen sou ekran. A partir de este tema, vamos a ver todo. E nou gen yon sijè, la doxologie. Tenemos un sujeto que es la doxología. Kòm se yon sòm nou konnen deja. Es un salmos que todo el mundo sabe. An nou resite vèsè premye a. Vamos a repetir el primer versículo. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Bendeciré a Jehová en todo tiempo, su alabanza estará de continuo en mi boca. Gon bann moun ki pa repete vèsè a, se yon vèsè nou konnen deja pandan n ap balanse men nou. Ban mwen vèsè a souple. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Ankò, je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Maten ankò. Esta mañana otra vez. E Sòm 34 vèsè premye. El Salmo 34, versículo 1. E konsidere kòm vèsè pou nou jwenn sijè a. Considera como el versículo que tenemos por sujeto. E sijè a di la doxologie. El sujeto dice la doxología. E sou ekran nou wè kisa doxologie vle di. Vamos a ver qué es la doxología. C'est de parler du bien à Dieu. Es para hablar de bien solamente a Dios. C'est de parler pour dire bien de Dieu. Es para hablar, para decir bien a Dios solamente. E kòm gen repetisyon sou ekran an. Como tenemos una repetición. Ann di sa ki byen sou Bondye. Vamos a decir lo bien sobre Dios. Pran men yon moun pou di sa, ann di sa ki byen sou Para decir lo bien sobre Dios. Ann ale ankò souple. Ann di sa ki byen sou Bondye. Ann ale pi fò. Ann di sa ki byen sou Bondye. Donk se sa la doxologie. Se lè w vini pou di sa ki byen de Bondye w la. Cuando decimos lo bien sobre Dios. E maten n ap devlope pou ou rapidman. Esta mañana vamos a desarrollar. E konsènan la louange. A partir de la alabanza a Dios. La louange c'est célébrer. La alabanza es de celebrar. La louange c'est célébrer l'action de Dieu par des chants d'espérance dans l'adoration. Es de celebrar la acción de Dios en las canciones, en la adoración. E donk se sa ki louange, se célébrer l'action de Dieu par des chants d'espérance. Eso es la alabanza para adorar a Dios. E sa k fè nan sèvis yo, En el servicio, m ap veye vamos a ver pou pa chante chan vèy de nwi. Para no cantar. Pou pa chante chan jèn jou jedi. Para cantar la oración que no es. Lè w vin adore se chan ki ge, chan louwanj, fò w kontan. Cuando viene para la adoración. An nou aplodi tèt ou paske w kontan maten an. E sa k fè lè grann priyè. Cuando tenemos una grande oración. Ou wè nou di, oh quel bonheur de le connaître. Decimos. Chantons, chantons, chantons. La oración, la oración para dar a Dios, solamente a Dios. Jis pou kenbe kè kontan an. Para tener una buena corazón, una alegría. Lè w ap fè lwanj pou Bondye. Cuando hacemos la oración a Dios. Gen twa bagay ou bezwen konsidere. Tenemos tres cosas. Avan nou konsidere twa bagay yo maten an. Antes de considerar las tres cosas. Di moun ki bò kote w la, men sou ekran an. Dice a la persona que está a tu lado. Si n ap adore Bondye. Si adoramos a Dios. Montre tout moun n ap adore Bondye. Muestra a todo el mundo que adoran a Dios. Pa gen jwèt nan sa. No hay juego en eso. Paske Bondye travay lavi nou pou sa. Porque Dios trabaja nuestra vida. Èske nou vle repete sa souple? ¿Ustedes quieren repetir eso? Ann ale ankò. Si n ap adore Bondye, montre tout moun n ap adore Bondye. pa gen jwèt nan sa, paske Bondye travay lavi an nou pou sa. Ann nou aplodi Bondye sa maten sa. Nou gen pou nou wè rapidman twa bagay. Vamos a ver tres cosas. Choz nimewo 1. La cosa número uno. Nous assignons la louange à la personne de Dieu. Asignamos la alabanza a la persona de Dios. Lè w vin louwe Bondye, se pou pèsòn li, pou sa l ye. Eso quiere decir cuando viene a adorar a Dios por su persona que es. Avant que Dieu ait créé quoi que ce soit, il est Dieu. Antes que Dios ha creado lo que sea, Dios es Dios. Nou vle pale. Queremos hablar. Etènite pase. La eternidad pasada. Etènite prezan. La eternidad presente. Etènite fiti. Y la eternidad futura. Que ce soit dans le passé, Que sea en el pasado, Dieu était. Dios es. Que ce soit dans le présent, Dios es. Dieu est. Dios Que ce soit dans le futur, Dieu sera. Dios será. Donk se sa ke ou vin fè maten an, Dieu était, Dieu est, Dieu sera. Sa vle di Bondye ap toujou la. Dios estaba y Dios será. Y Dios está siempre con nosotros. E repetisyon ke nou gen maten an. Repetición que tenemos esta mañana. Nou selebre Bondye parce qu'il est. Celebramos Dios porque es Dios. Ann nou repete souple. Nou selebre Bondye parce qu'il est. Celebramos Dios porque es Dios. Pandan w chita la maten an, Bondye prezan, Bondye la. Cuando sentamos en la iglesia, Dios es. Su Dezyèm sa nou bezwen repete maten an, Bondye pa bezwen fè anyen pou nou pou l Bondye. La segunda cosa que debemos repetir. Menm si w pa fè bon konsa, sa pa ka fè Bondye pa Bondye. Eso no es nada. Menm si w boude w pa vle chante, sa pa ka fè Bondye pa Bondye. Eso no es nada. Dios es Dios. Ann nou repete dezyèm nan souple. Vamos a repetir la segunda cosa. Bondye pa bezwen fè anyen pou nou pou l bon, pou Bondye. Dios no tiene que hacer nada para ser Dios. Dios es Dios. Di sa sou lavi w, di sa sou lavi w. Dice eso en tu vida. Bondye pa bezwen fè anyen pou mwen pou l Bondye. Di sa ankò. Bondye pa bezwen fè anyen pou mwen pou l Bondye. Choz nimewo 2. La cosa número dos. Nous assignons la louange au nom de Dieu. Asignamos la alabanza al nombre de Dios. Nous assignons la louange au nom de Dieu. Asignamos la alabanza. La louange engage la bonté de Dieu. La alabanza comprometida el nombre de Dios. C'est sa fidélité. Es su fidelidad o su identidad. La louange engage la manifestation de Dieu. La alabanza haga la manifestación en Dios. Ce sont ses œuvres. Eso todos son con sus obras. Ann nou repete souple, Bondye se Bondye, li ye pa li menm. Ann ale ankò. Bondye se Bondye pa li menm. Ann ale pi fò. Bondye se Bondye pa li menm. E dezyèm sa nou bezwen konnen kòm verite, Bondye, li Bondye lan li menm. La segunda cosa que necesitamos saber, Dios es Dios en sí mismo. Se pa moun ki fè l Bondye, men li Bondye lan li menm. Dios es Dios en sí mismo. No necesitamos a nosotros para ser Dios. Li Bondye san nou menm. Dios es Dios sin nosotros. Di moun ki bò kote w la. Dice a la persona que está a tu lado. Bondye, Bondye san nou menm. Di sa pou mwen. Dios es Dios sin nosotros. Ann ale souple. Dios es Dios sin nosotros. San nou menm. Choz nimewo 3. La cosa número tres. Nous assignons la louange aux œuvres de Dieu. Asignamos la alabanza a las obras de Dios. Nous assignons la louange aux œuvres de Dieu. Asignamos la alabanza. Les œuvres du salut. Las obras de salvación. Dans la bouche en tout temps. En la boca de Dios en todo el tiempo. Nan Sòm 34, vèsè premye. En el Salmos 34, versículo 1. Je bénirai Bendeciré l'Éternel a Jehová en tout en todo tiempo. Sa louange Su alabanza sera estará de continuo toujours dans ma bouche. En mi boca. Sa vle di, Eso quiere decir, les œuvres du salut dans la bouche en tout temps. Las obras de la salvación en todo tiempo. Pou kat rezon. Por cuatro cosas. Ann nou di rezon yo souple sou ekran an. Vamos a repetir las razones. Men poukisa louwanj Bondye dwe toujou nan bouch ou an tout tan, men rezon sou tablo a, ale. Parce que Dieu nous a élus. Ann ale pi fò. Parce que Dieu nous a élus. Dezyèmman, Dieu nous a prédestinés. Twazyèmman, Dieu a voulu que nous soyons saints. Dios quiere que seamos santos. E katriyèmman, Dieu nous a adoptés. Dios nos ha adoptado. Amen. Di moun ki pa gen manman, ou pa gen papa, Bondye adopte w. Usted que no tiene madre, Dios nos ha adoptado. Ann nou repete rezon. Vamos a repetir las razones. Ki fè nou dwe ba Bondye lwanj pou Porque tenemos que hacer la oración a Dios. Dieu nous a élus. Dieu nous a prédestinés. Dieu a voulu que nous soyons saints. Dieu nous a adoptés. Se sa ki fè ke lè yo di w chante, lè yo di w fè men w konsa, lè yo di w kanpe, paske Bondye travay pou sa. Porque Dios trabaja por eso, tenemos que adorar a Dios siempre en nuestra vida. Repetisyon. Repetición. En tout temps, En todo tiempo, notre vie nuestra vida doit être debe ser l'expression la expresión d'un hommage de un homenaje ou d'un honneur o de un honor à Dieu. A Dios. La nou fè yon ti kanpe pou nou kapab montre Bondye ou konprann mesaj nan maten an. Ranmase fòs w paske n ap fini. Ann ale ankò. En tout temps, notre vie doit être l'expression d'un hommage ou d'un honneur à Dieu. Ale pi fò. En tout temps, notre vie doit être l'expression d'un hommage ou d'un honneur à Dieu. Toujou rete kanpe pou nou kontinye repete, ki trè enpòtan. Seguimos repitiendo las repeticiones. Si nou vle prezante Bondye a yon gwoup moun, jis prezante tèt an nou. Si ustedes quieren presentar a Dios a un grupo de personas, ustedes deben presentar en sí mismo. Di moun ki bò kote w la, si w vle Dice a la persona que está a tu lado, si usted quiere presentar a una persona, presenta usted primero. Gade moun nan byen pou di sa, souple. Mira a la persona que está a tu lado. Si usted quiere presentar a un grupo de personas, presenta a ti mismo. ¿Quién eres tú? E twazyèm bagay pou nou repete, La tercera cosa que debemos repetir, nenpòt ki kote, la presencia de nosotros en cualquier lugar se yon temwayaj, es un testimonio. Se Bondye ki fè nou. Es Dios que nos ha creado. Pa gen moun k ap leve men ki di se Previlon ki fè l. Pa gen moun k ap dakò sa, pa sa? Aben, di Dios nos ha creado. Prezans nou se yon temwayaj, se Bondye ki fè nou la. Prezans nou se yon temwayaj ki di se Bondye ki fè nou. Nou mèt chita pou nou fini mesaj nan maten an. Pou nou fini mesaj nan maten an. Para concluir este mensaje de esta mañana, Sòm 34, vèsè premye. El Salmos 34, versículo 1. Aprann nou. Nos aprende. Pou nou konnen. Para saber. La doxologie éternelle. La eterna doxología. Lè w rive nan syèl la. Cuando llegamos al cielo. Men kisa w pral chante. Vamos a cantar. Men ki louwanj w pral fè. Vamos a adorar. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours estará de continuo dans ma en mi boca. Men sa w pral fè nan syèl la. Eso que vamos a hacer en el cielo. Kisa w pral fè nan syèl la, souple? Sòm 34, vèsè premye, ann ale. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. M ta renmen men yo, m ta renmen men yo. Ap di vèsè a, m ta renmen men yo. Pou kè w, fanmi w, pou kontan, pou travay w, pou semèn nan, pou avril la ankò. Je bénirai l'Éternel en todo tiempo. Y su alabanza estará de continuo en mi boca. N ap fini avèk repetisyon sa yo. Vamos a concluir con esas repeticiones. Lè Bondye gade nou, Cuando Dios nos mira, e lè moun ki konnen Bondye gade nou, y cuando las personas que conocen a Dios yo dwe wè lavi nou, deben ver nuestra vida, se yon onè pou Bondye. Es un honor para Dios. Lè Bondye gade m, Cuando Dios nos mira, lè frè Vèn gade m, cuando él se pou yo wè deben ver lavi pastè a, la vida de nuestro se yon pastor onè es un honor pou Bondye. Para Dios. Èske w vle di sa sou lavi w la Usted ankò? quiere repetir eso? Lè Bondye gade mwen, lè yon moun gade mwen, se pou yo wè lavi mwen se yon onè pou Bondye. Annou vle di sa pi fò souple. Lè Bondye gade mwen, lè yon moun gade mwen, se pou yo wè lavi mwen se yon onè pou Bondye. E pou nou fini avèk repetisyon, ann beni Bondye Concluir con las repeticiones, ak bouch nou. Deben obedecer a Dios con nuestra boca, por la persona que es Dios, pou non li, por su nombre, pou zèv li, por sus obras li fè nan lavi nou, que hacen en nuestra vida. E nou dwe fè sa Debemos hacer toutan gen tan. Todo el tiempo. L ap bon pou nou anpil, anpil. Eso va a ser bueno para nosotros. Ann nou di moun nan sa, paske m ap fini mesaj la. Vamos a repetir eso. Ann beni Bondye ak bouch Bendecir nou a Jehová pou en todo pèsòn li, tiempo con nuestra pou boca, non li, por la persona pou que es, por zèv su li nombre, yo, por sus obras. Pou toutan gen En tan, todo tiempo. L ap bon pou nou. Eso va a ser bueno para nosotros. Ke Bondye beni nou. Que Dios bendiga a ustedes. Ann nou aplodi tradiktè nou, vwazen an, paske nou di yo mèsi e pou doktè Clifford, ansanm avèk nou frè Waldens ki angaje pou ankouraje jèn yo kenbe teknoloji, kenbe lang, e pou paran yo fè jèn yo konprann teknoloji epi konprann lang anglè, espanyòl, pou ke nou devlope legliz la nan 5 an, 10 an, 20 an k ap vini. Nou gen evanjelis, nou gen pastè ki pale anglè, espanyòl, ki bezwen vin nan legliz la. Legliz la pa gen pwoblèm. Ann nou aplodi legliz w la, ann aplodi tèt w, paske ou pa gen pwoblèm. Ann nou aplodi sa pi fò.